Mister Noy. Sa k gen la, gran bòs? Sa k gen la, papa? M pa pran lamen nan men w, baz. Mwen menm m ka pran lamen nan men w. Sa k ap pase konsa? Se yon trèt gen nan baz la, baz. M pa t panse sa menm non, nèg. Nèg yo ap bay anpil tripotay sou madanm. Pandan w pa wè madanm, ou pa wè nèg la ansanm ak lòt fanm blan, men w ap bay tripotay sou nèg la, men. Erè ka pase tou. Sa e bon erè menn. Di si w pa wè w anvi flannen fanm nan menn, rive dwat menn. Epi di bagay la jete a frè. Bagay gason e frè. Men Kenzo ou gen kè, ou gen kè, avan yè wi. Ou menm avèk misye kalandwa w ap preche m ou gen kè, ou menm wi Kenzo. Pa fè zanmi konfyans, e sa, pa fè zanmi konfyans vre. Ou gen kè frè. Lè misye vin di sa m pa kwè. Atansyon epi tout bagay ka nan plas yo. Ebyen pa lis pa la leve atansyon non. Se tripotay twòp ap fè madanm nan diskisyon ansanm avèy. Gason ap bay tripotay, lè w pa kwè fanm ap bay tripotay. Ou plis kon fanm ou menm. Non misye kite fanm dèyè monchè. Misye kite fanm dèyè. Ok, dja, pa gen pwoblèm. Sa pase. Pa gen pwoblèm non baz. Se sa m te vin di w baz, n ale. Toujou, w ap toujou ret nan sa w ye a tande frè. Kòm ou pa vle pran nan men m, se pa gen pwoblèm. W ap toujou ret nan sa w ye a tande frè. W ap toujou ret nan sa w ye. Pa gen moun? Bon, kote l fè la bandi a? Humm! On koze la. Oh madanm, ou te la? M te la. Se la madanm non. M la. Sa k pase? Talè m pa la m pa tande w, m ap rele w m pa tande w non. Se sa, sa sa ye la? Ah non, yon bagay ansyen lontan m ap gade. Sa wi. Ah yon bagay ansyen lontan. Epi lè fi a pale ou di e manti l ap fè. Non, e manti l ap fè, manti l ap fè. Sa pa e manti la non. Non, e bagay ansyen lontan. M wè w te anndan wi. Ki bò w te wè m pou m di sa sa e lè w sote ou di w te wè m. Bagay sa bon fò m rele dam nan. Bagay bagay lontan. Non ou pa bezwen di sa. E bagay mwen menm ansanm avè w k konnen sa. Zanmi m li ye. Ou pa bezwen di sa. Sa ti pwoblèm li li vin di m sa epi poutan. Non men e pa zanmi m ye tou. Non sa ka rive men lè m mande w ou di e pa vre epi kounya sa m wè la. Non vrèman men bagay ki pase lontan. L te konn sa deja. Ou pa bezwen di l sa. L te konn sa deja. Sa k fèt nan kare m ret nan kare m. Sa l te konnen enben ban m pou m moutre l m wè si l te konnen non. Non e pa anyen l ye. E pa anyen l ye. E pa anyen non. Fò m di l la sa kot telefòn mwen la. Non. M rele l la non poko poko poko. Telefòn mwen an. Sa k fèt nan kay ret nan kay mwen tande sa m ap di w paske w konn kiyès li ye. Ou konn kiyès Rolanda ye. Talè la li fè bri ansanm avè m. Ou konprann sa m ap di w la. Paske m pa ta vle li al fè diskisyon avè m. Sa pase lontan li te gentan konn sa. Ann bay sa vag. Non, fò m ka di l sa. Fò m ka di l sa pou depi m di l sa kounya l ap konprann. Ann pase trè sou sa. Sa k fèt nan kay mwen. M gon bagay pou m di w wi sa m vin avèti w pou m di w ou tande byen pou m n ap pale wi men m gen yo gentan rele m la m pral nan randevou m ap gentan tande sa k fèt nan kay m ret nan kay mwen tande. Wi fò m di l sa lè m fini n ap ranje sa depi m di l sa tout bagay ap dewale nèt kounya. Mister Noy. Mesye Kwè madan Wedon pa t al avili m la mesye ansanm avèk fanm sa mesye m di madan Wedon pa di sa l ret on sèl bagay l ap di l ap di bon si l di sa la m pran nan cho mesye. Bonswa kòman w ye? M la. M poze. Mwen mwen di w m ap vin kote w la, yon bagay m vin di w pitit. Ou konnen youn nan zanmi Robin yo, avanyè ki vake vin lakay la. L mande m pou Robin, mwen m di Robin te fèk la, m pa wè l non. Kounye a la, li kòmanse di m konsa, o li men fèk yon nouvèl li pot ban m nan. M di ki nouvèl li ye? Li di m li fèk wè Robin nan shopping nan avèk yon brezilyen. Poutan Robin nan anndan wi. M chak jou m ap di poutan e manti yo te konn ap fè sou li. Enhen. Bon m se. La vérité. E poutan Robin anndan. Lè Robin soti li sezi. Ou mechan se Robinson sa? Sa vle di la? E e. Sa sa vle di la? Ay, non, pale nou a todo wi. Oh, bon, m fè m ou di e Josi. Bon, ou pa di kòman di. Kòman e Josi la? Chaje. Li bon li pa, ou pa ka di chans li bon li pa t wè Robin, Robin te anndan. Jou sa Robinson gen dwa te anndan jou sa men. Chans li. Jou sa, sa sa vle di? Sa vle di. Enben si w gon bagay w ap di m, di m li. W ap di Robin jou sa Robin te gen chans li wi. Si w gon bagay w ap di m, di m li. E pa li pa vle pale. Bon wap di Robin gen chans. Jis di m. Li gen chans li jou sa wi. Oh. Ah bon. Epi li tap pran pòz move sou Kendy, epi li tap di konsa, epi li tap joure Kendy di li pral pot lòt mesye yo vle pou li. Oh, men m tande mwen te di w nou. M pa gen anyen m pral di. Bon, m jis wè w bon, men verite a la pa gen anyen, menm ke se ou ki te di m, bon men m wè w kounye a w di sa. Montre m montre w li, m pa montre w anyen. Anben ok. M pral gwo men nan kay la. Epi l ap di se move sou Kendy. M pa pou al nan zen avè l non. M pa pou al nan zen avè l non. M pa pral nan zen avè l. Non, m pa pou al nan zen sèlman w ap swiv li. E mari w li ye ou ka pale avè l lè w kouche ou pale avè l pou l konprann ou. Epi l toujou ap pran pòz move l epi Kendy t ap di sa avan yè a mwen m panse se vre paske l te anndan an vrèman vre m pa t ap janm ka kwè yon bagay konsa. Men jou sa li pa te anndan li pa t sòti men. Sa ka rive si e zanmi l ki di yon bagay li ka vre. Men sa k fè m te di e madi paske jou a li pa t sòti. Kenbe bon. Lè l konn sòti se avèk mesye yo l konn sòti. Li gen dwa sòti l fè sa l vle nan lari a epi lè l anndan kay la li konprann li. Epi lè l nan lari a e sa k koze Robin pa gen tan pou l chita lakay la nenpòt ti pale li gentan di m ap vini m ap vini tout jounen nan lari rete a. Enben ok m pral pou li lakay la. Enben m ale wi m pa rete non. N ap pale? Pale. Enben ok. M pa ka al kondi w jodi a non. Ah enben ok pa gen Li kenbe nèg la avan yè mesye nan kou a. Misye vin pale m mal li pat konn si m t anndan. Kounya la madanm mwen kontan la menn. Li wè e manti yap bay sou mwen. Ou kwè l ta di sa mesye. M ta pran nan cho wi si l ta di sa. Ouff. Bon Robinson, bon lè Kendy te vin di m bagay la avan yè, ou te move move, kounya sa m wè la? Sa l ye? Bon w te wè m te la vre kounya w ap di sa. Ou te wè w te la, e foto sa? Kote foto sa soti? Ki foto sa? Ou pa ou pwopoze ou pa konnen? Ou pa konn foto a? M pa vle konn kisa de kisa w vle pale m nan menm. Non m pat gen telefòn. Foto a, foto w te fè a, ou pa konn foto madan Wedno te fè a. Ou tap di pou l pa di m sa pou l siprime l, pou l siprime l la. Madan Wedno di w yon bagay? Wi li wè, bon m wè l a 2 je m, e pa li di m non m wè a 2 je m. Ou wè a 2 je w? Wi m wè a 2, kòman sa m wè? E kounye a w pran w pase m nan betiz met sou li toujou? Non madan Wedno te jis kanpe dèyè m nan, li te wè m tap gad foto sou Facebook. Li te wè w tap gad foto sou Facebook? Sa e pa foto sou Facebook non li ye. Li pa ka di l te wè foto m. Bon foto li moutre m foto a ou di konsa li pa ka di l te wè foto a. Genlè lè m tap gad bagay depi Ayiti a. Genlè bagay depi Ayiti lè m Kòman bagay depi Ayiti a? Foto sa e depi Ayiti ou te fè? Map di la e pa pou moun pou egare w menm. Kòman foto depi Ayiti a? Ok, sak dwe pa depi Ayiti? Kòman moun fèk konnen oswa m pa konnen? Talè, e sa m toujou ap di w, pran tripotay nan men moun, e pa avan yè la, jan bagay la vin reprezante la. E pa vre? Misye pa t konn si m te la. Kiyès ki di w sa? Madan Wedno t moutre w bagay sa? Epi foto depi yè li t ap sipriye nan pye l pou l pa di m pou m siprime l. Mwen menm ki t ap sipriye nan pye l? O ben wi. Gen lè s on lòt. M p ap janm rann yon moun sèvis sa. Mwen menm wi ki t ap fè sa. Madan Wedno k ap di w sa? Èske e li menm k ap di w sa? Li pa di m, li di mwen, mwen. Li moutre w? Wi, li moutre m. Sou kisa? Sou telefòn, foto a sou telefòn li. Sou telefòn li, li fè foto? Wi, wi, sou telefòn li. Ou kwè sa? Tande, èske w kwè sa l ap di, èske w kwè sa l di w la menm? Wi, m kwè paske m wè a de je m. Epi m t ap diskite, m t ap fè l, m te gentan kontan, m di gade e manti yo t ap bay sou ou, ou te la pandan Kendy te vin di sa epi w te anndan vre, epoutan se manti. Talè, ann kite, ann kite. Gad figi egare a, l kontan m te anndan epoutan. Ann kite lapriyè, ann pran kantik. Avanyè, lè patnè m nan te vin bay tripotay sou mwen an. Ann pran egzanp. Ann pran egzanp, ann pran egzanp. Non, ann pran egzanp. Se yon bagay pou wè tou. A vle di, m te anndan la, èske m te anndan la, li t ap ba w tripotay? Ou konnen ke m te anndan an wi, men w pa t wè kote m fè. E pa lè w rele Woben nan m sòti ak dlo a misye sezi. Sa pa mache, pa vre? Tripotay nan men moun. Sa pa tripotay non, sa yon bagay mwen Madan Wedno di w sa. Enben li fè mwen wont. Madan Wedno di w sa. Tèt ou t bon met nan lòt tèt ou. Wi ou non? Madan Wedno di w sa. Madan Wedno ki moutre m foto a menm li vin nan. Enben ok. Tann mwen la, ou pap diskite non. Kòman w di li di, tann mwen la, m pral rele l. Ou pral rele l, enben ale. Ya, m pral rele l. Enben l koken li mèt fè bagay la l ap diskite. M koken? Anben m pral rele l epa ou di m sa m pral rele l. Sèl si li ka pa la senpleman. Koken. Sa fò m rele Rose pou m di l. Paske Robinson lage nan bouzen fò m rele Rose pou m di l bagay la. Alo? Alo, alo, bonswa Rose, kòman w ye? Wi, bonswa, kòman w ye? M rele w la plis pou m rele w pou m pote w pou Robinson. Paske chak jou m ap pale Robinson, li pa vle tande m. Paske isi a, moun pa ale nan madanm moun. Kounya Robinson se nan brezilyèn li lage kòl. E mari brezilyèn yo menm mache wap mache a yon brezilyèn. Bon sa Robinson bezwen nan brezilyèn bon e ou menm e ou menm bon l gen ou menm li la kounya se nan mache dèyè fanm brezilyèn. Pa konnen chak jou gon zanmim ki vin dim sa yon premye fwa men lè zanmim nan vin dim sa li te anndan. Lè m li te anndan vrèman li pat soti men m pat kwè, aprè m al kote yon zanmi m, lè zanmi m nan ap di m sa ankò, m di e pa vre paske e manti y ap pede fè zo, li di e pa manti non. Ou kwè se vre, ou kwè se vre. Wi se vre paske zanmi m nan moutre m prèv la ke li a li moutre m yon kote Robinson ap fè foto avè l epi yo ap fè videyo ansanm. Li te moutre m Ok, m pa kwè on foto, on videyo paske m konnen l fè videyo, on videyo, petèt l ap fè videyo pou YouTube. Wi, videyo l ap bo avè l, tout bagay sa yo. Oh! Sa w di m la, m gen, non, m ap rele l. Non. Paske lè w brezilyèn nan isi a, lè w al nan madanm yo, gen danje yo ka, yo menm touye moun. Depi se nan madanm brezilyen w ale, paske y ap touye w. Non, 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 m ap rele l. En en, fò m pale avè l. M ap rele l pou m pale avè l, m byen kontan. Paske bagay sa gen danje ladan l. Isi a moun pa ale nan madanm moun. M ap rele l, m ap rele l pou m pale avè l. Anben ok, rele l pou pale avè l paske bon mwen m pa ka fè anyen nan bagay sa chak jou m pale avè l. Anben, pa fè move san, m pral ba l on kòl kounya kounya, pa fè move san, tande. M ap rele l pou m pale avè l, m konnen, pou m konnen li gen on madanm, konbyen madanm l ap chache, konbyen madanm l ap. M ap rele l, m ap rele l, m ap mete nan men l. Anben ok, rele l pou pale avè l. M ap mete nan men l, ou pa bezwen pè. Anben dakò. Pa gen pwoblèm. Pase bòn jounen tande. Ou menm tou. Lè m fin pale avè l, m a rele w pita. Anben ok. Babay. Mesye oo. Ala ti gason. Fò m al rele l, fò m al rele l pou m konnen. Mesye oo. Bèl koze. Aprè sak fin pase mwen menm ansanm avè Ruben best artist men tout nèg yo lagem nèt wi m pa wè ni Eken m pa wè ni Samuel lavi sa menm bon kòm lavi a se konsa ye menm labib diw sa pito se lè Bondye lage w ki gen yon pwoblèm zanmi ka toujou lage w a sèl bagay yo konn bay misye konsèy tou ki gentan wè. M te nan bon liy pou li. Si sa pase konsa, li te pap, si te konn ba madanm nan bon atirans, li te konn la pou li, te konn bay afeksyon. M pa t ap janm jwenn mwayen pou m t al fè manti sou li. Bon, si sa pase konsa, fòk li pran l konsa wi. Ja, m poze m. Apre tou, m reflechi, si nèg yo padone m paske m te pale avè nèg yo, m ka toujou nan plas la ansanm avè yo. Ah, monchè, tout bagay nòmal, monchè. Sa la menm, freo? Ah, tout bon, tout bagay trankil, frè. Ah, mwen nèg yo poko vin nan baz la, papa. 3 semèn, depi aprè bagay la, m pa janm wè Kendy ankò menm non, men. Ah, nèg yo ba baz la, ba vag nèg. Misye on trèt li ye wi, baz. Misye on trèt li ye wi. Oh, Robin bès atis. Apèn n ap di sa. Baz la non, freo. Sa gen la, papa, sa gen la, frè. Ah, ok, nèg la, nou poze poze. Ratatata. Ap jere afè atis la, baz. Kounya w pa ka ban nou lòt nan baz, men. Ki bò sa, papa? Gen afè jere atis, men. L ap jere prezidans, ey. Ay, m cho, m cho, m cho, m cho, on sèl cho, men. Ah, sa fè mwen pa chache chemizèt la, baz. Chalè twò wo. Men se paske l ap jere, frè. Mesye, m cho tèlman la, mesye. Si m di nou sa k sot rive m la, mesye. Pa kraze byen, byen, frè. Oh, mesye, m vrèman, vrèman cho, m boule. Ou mèt di sa k pase, monchè. An palan de madan Wedno, mesye. Manzè sot boule m, boule m ou konnen. M parèt lòt bò a, kot manzè a, men, epi m frape pòt la, m pa tande moun di, oh, kote madan Wedno? M pa tande kenn moun, mwen m panse yo pa la. Non, non, sa vle di, li di, ou di boule w, sa vle di l ap twonpe mari l, boule ansanm avè w? Monchè, pito e sa l te fè, monchè. Èske nou cho sot mete m a madanm mwen la, men? E pale, monchè, w alèz nan baz ou ye. Enben mwen k ap di w, monchè, tann mwen, monchè. M frape pòt la, men, kounye a la, m konnen pa gen moun la. Epi m tou rive, epi m gade, m pa wè moun. Epi m te fè yon trip ansanm avèk yon brezilyèn. Semèn pase yo, mwa pase yo, m pa raple m. Abitid. Enhen, yon abitid. Epi m pran telefòn mwen, m kòmanse gad trip la, yon videyo. Epi, Bondye pou manzè menn devèn pou mwen menn, manzè dèyè m nan, l te anndan menn. Epi manzè parèt nan pòt la, m pa janm wè. Manzè gentan fè plizyè videyo wi menn. Kounya la menm, m di l pa di madanm mwen sa, li di m l ap di madanm mwen. Oh! Tout sa m fè l, m met ajenou nan pye l baz. Li di m konsa l ap di l sa kanmenm paske li pale m twòp. Finalman menn, wè manzè te gentan fè videyo pandan, fè foto pandan m ap fè videyo a menn, pandan m ap gade videyo a sou telefòn mwen menn. Kounya la menn, m fin rive lòt bò a, m panse m oke, madanm mwen pa konn anyen, m pran kaye m menn m ap repase pou m konn kòman lòt moso epizòd yo prale lòt semèn nan. Manzè vin sou mwen papa, e pa de diskisyon non. Li di, madan Wedno di w sa? Li di m wi e madan Wedno. M di w si? Li di m wi. M di oke. Tann mwen la m pral kot madan Wedno. M pral rele l. M bezwen fè yon jan pou m demake sou li, ou pa konprann. Epi ki bò m vin kot madan Wedno, e pa nan baz m vin ateri. Ah, an moman nan cho papa. E jan madanm ou jalou bòs. Ah, madanm ou, ou fin di madanm ou al kot madan Wedno baz. Kounya l ta vin rankontre w isit la baz, w ap pran kou. Èske w konprann? M pa kwè manzè ap vin la paske l pa konn si e la m vin ateri, ou konprann? Nan. Se m bon jan boule a, paske m konn kiyès li ye ki fè m sove sou li wi. Ah, ou gen rezon. E manzè jalou. Ah, ou wè sa tou zanmi? M p ap ba w manti, ou sanzave vre. Monchè, pa tankou non, menm si nèg ap di m bagay. Pa tankou non. Monchè, gon nèg nou pèdi nan baz la, men sa vrèman fè m mal, men m pa m rele misye nan telefòn, fè tout bagay, men li pa janm. Sa k pase? Èske se mouri mouri oubyen kòman? Kendy wi baz, men m pa konprann men. Depi nèg la pa orijinal, li pa ka vin, li pa ka ret nan baz. Madanm ou ka di w sa. Robinson.